Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Avèk nou jodi a ankò, se mwen menm, Garaj pa nou ki antre lakay nou. Mwen vrèman kontan pou m la ansanm avèk nou yon lòt fwa ankò. Antouka, jodi a, nou konnen l deja, m toujou gen machin pou nou pou m prezante. M gen yon machin trè espesyal pou nou ki se Nissan Rogue 2011. Machin sa, se yon best seller ke l ye nan kominote nou an ki se kominote ayisyèn nan. Men, an menm tan tou, se yon machin ki chaje sekrè ladan, men se yon sekrè mekanik ke anpil nan nou pa okouran, anpil nan nou pa konnen. E jodi an mwen la, aprè rechèch ke m fè, dayè, m pa yon ekspè nan bagay lan, ke mwen dekouvri pou nou, mwen pral pale nou, m pral fè nou pa de machin sa, e sesi, nan videyo sa, nou pral vrèman enjoy li. Antouka, rete branche ansanm avèk mwen, nou prale fè deskripsyon machin sa. Jan n ap gade an la, modèl sa se modèl 2011 ke Nissan Rogue vin ansanm avèk li dans les années 2008. Yo fè l an 2007 pou modèl ane 2008 lan, soti fen 2008. Se youn nan hottest machin ki te genyen pou lepòk lan. Machin sa te kòmanse vann tankou pate cho. Anpil, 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 anpil moun te plonje sou li. Kòmanse sou kominote nou an. E se youn nan ti Jeep ke Nissan te vin ansanm avèk li, paske alepòk, Nissan te gen ti machin ke l te genyen yo, anpil nan yo te grosso modo. Alò, lè machin sa vini, se te yon gran, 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 gran pwomès ke l te fè ansanm avèk kliyan Nissan yo sitou, moun ki renmen Nissan yo. Pou m byen di nou, Nissan Rogue se youn nan machin ki aje trè byen, e li parèt trè modèn pou yon machin ki sòti an 2008, e byen ke modèl sa se an 2011 ke l sòti, ki vle di 10 ans de cela, men pou machin ki gen 10 ans d'âge, li kenbe ti kò l trè, trè, trè byen, e sa depan de moun k ap kondwi l lan tou, e pou m byen di w, paske gen moun ki kondwi machin trè sovaj, trè brit, alò sa se youn nan egzanplè ki kenbe ti kò l trè byen. Se si ke l ap gen ti grave, l ap gen ti scratch, se pa grav, men kanmenm, li vrèman look good pou ane ke li ye a. Nissan Rogue gen 3 trim level ansanm ladan yo. Yo genyen Nissan Rogue S, ki se modèl de baz lan. Yo genyen Nissan Rogue SV, ki soti nan lèzane 2012. Yo genyen Nissan Rogue SL, ki se top trim level an. Mwen va fè diferans lan pou nou. Nissan Rogue S la, se sa ki vini modèl base la. Li pa gen okenn anyen sou li, li pa gen ti gold, pa gold non, li pa gen ti chrome ladan, li gen kawoutchou ki senp avèk jant senp ladan yo, e retwovizè yo pentire an nwa, gon pakèt bagay ke li pa genyen, li pa genyen sunroof, li pa genyen fog light ladan li, li pa gen leather. Se yon machin ki sanse yon zo pwason, m pa pral di zo reken, paske zo reken se pou Toyota ke li ye, se yon zo pwason ke li ye antyèman jan ke yo mete l lan. Men nou genyen modèl SV an, modèl SV an ki apeprè menm jan avèk modèl SL lan, ki genyen alloy rims, ki vle di ke jant an aliminyòm, gen ki gen chrome, gen ki pa gen chrome, genyen ki vin ansanm avèk fog light, genyen ki pa vin avèk fog light, genyen ki vin ansanm avèk sunroof, genyen ki pa genyen l tou, men 90% nan chans w ap jwenn youn ki gen sunroof, epi ou p ap jwenn leather seat nan SV an. E modèl SL lan, se sa ke n ap gade la, li genyen tout bagay yo enkli ladan, li genyen kle a, pandan kle a nan pòch ou ka start machin nan, ou ka ouvè pòt yo an menm tan tou, ou genyen opsyon fog light, ou genyen tout opsyon yo nèt ansanm avè l, plis leather seat, e l parèt pi nice ansanm avèk chrome ki sou tout kò li, e depi ke ou parèt sou li, w ap ka fè diferans lan. Malerezman pou Nissan, sa ki ta pral rive avèk transmisyon l yo, transmisyon yo ta pral bay pwoblèm pi devan, paske yo genyen yon bagay ki rele CVT transmisyon. CVT transmisyon, se lè transmisyon an, lè machin nan ap kouri, e ou wè ke lè ke ou ralanti oubyen lè ke ou frennen, epi ou repeze gaz la ankò, ou santi ke vitès la rantre, li fè l brisk, oubyen li fè l rapid. Sa vle di w ap santi l kanmenm. Avèk CVT an, li diferan. CVT an, se kòmsi nan di w, menm lè ou ralanti, ou frennen, ou repeze pye w ankò, menm si w te peze pye w brit, ou p ap menm santi chanjman vitès la fèt nan transmisyon an. Alò, se sa ki rele CVT transmisyon an. Malerezman pou Nissan, Nissan pa t ka fè yon bon djòb ansanm avèk li. Machin sa yo renmen bay anpil, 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 anpil pwoblèm. E Malerezman, machin sa yo, anpil moun pa renmen yo paske yo konsidere yo kòm machin ki trash. Men, pou m byen di nou, ladan yo gon sekrè. E mwen menm, antanke yon moun ki achte machin, ki revann machin, sekrè sa ke m konnen l trè trè byen. Kòm se fanatik mwen ke nou ye, m p ap may pou m ba nou sekrè an, men yon sèl bagay ke n ap gen pou nou fè pou mwen, n ap genyen pou nou abòne, pou nou subscribe ansanm avèk chanèl la. Antouka, m ap ba nou sekrè an. Sekrè an se kisa? Lè w ap achte machin sa yo, pa achte modèl S lan, ki se modèl de baz lan. Pa achte SV an, ki se modèl ki prèske menm sanblab ansanm avèk SL lan. Pito achte yon SL, e malerezman gen anpil moun ki pa renmen sa, w ap oblije achte yon SL ki genyen anpil mileyaj sou li ki depase 150 000 miles. Rezon pou lakèl, avan 150 000 miles, se si, se si, se si ke transmisyon an ap bay pwoblèm kanmenm, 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 paske yo p ap bay pwoblèm motè, yo bon nan gaz, yo trè bon nan gaz, e m p ap ba nou manti, yo tankou ti Toyota Corolla. Men, ou genyen Nissan Sentra, ou genyen Nissan Versa, ou genyen Nissan Rogue, ou genyen Nissan Altima, ou genyen Nissan Maxima, yo tout gen menm pwoblèm nan. Nou ka fè rechèch lan nou menm si nou vle. Alò, m pa ta renmen ke nou tonbe ladan. Malerezman, menm lè gen moun ki pa renmen achte machin ki gen anpil mileyaj sou li, w ap oblije konfòme w avèk sa, w ap oblije pran youn ki genyen anpil mileyaj ladan. Pou le prezan moman, Nissan fèk atake twazyèm jenerasyon Nissan Rogue li. Premye jenerasyon an kòmanse an 2008, li fini an 2013. 2013, yo vin ansanm avèk yon lòt apati de fen 2014 pou kòmanse 2015. 2014 a jiskaske yo rive an 2020, ki se dezyèm jenerasyon an. E twazyèm jenerasyon an fèk soti la nan fen 2020 an pou ane 2021 an, ki nètman diferan ansanm avèk sa nou konn abitye wè de Nissan Rogue yo. E yon ti bagay ki bon ansanm avèk machin sa a, lè l te fèk kòmanse, li te kòmanse piti, an dezyèm, li te vin yon ti jan long, yon ti jan pli laj. Twazyèmman, kounye a li vin parèt kare epi l yon ti jan pli gwo tou. E nan peyi Amerik di Sid, avèk machin ke yo fè referans ansanm avèk Nissan Rogue yo, se yon Nissan ki rele Nissan X-Trail. X-Trail lan se youn nan machin ke genyen l Ayiti. M pa konnen si genyen l toujou jiska prezan moman, men genyen l Ayiti, genyen l nan peyi Amerik di Sid yo, e se li menm ki koresponn ansanm avèk Nissan X-Trail lan depi ane 2013 a nos jours. Nou prale avèk enteryè lan. Enteryè lan se tankou yon machin ki vrèman tipikal avèk tout lòt machin ke nou genyen. E n ap wè la nou genyen ti storage nou ki pa twò gwo pase sa, men kanmenm li gen ti espas kanmenm. E n ap gade leather an, se bon, pou yon machin ki gen 10 ans d'âge, leather a kenbe figi l tou, paske ou genyen Nissan, ou genyen Mitsubishi, ou genyen Toyota, e moun sa yo, yo fè anpil efò ansanm avèk leather yo. E malgre m gen enpresyon se paske anpil moun fè konnen ke machin sa yo se ti machin ki trè raz, alò yo fè efò a, lè nan machin ban yo mete bon jan leather ladan. E n ap gade la pou nou wè sa vini ansanm avèk opsyon navigasyon an. Alò, opsyon navigasyon kòmanse apati de 2011, lòt yo pa genyen l malerezman. Apati de 2011, w ap jwenn navigasyon, w ap jwenn backup kamera, lè ke ou mete machin nan sou back, l ap ba w kamera. E jan n ap gade an, li genyen pati sa ki parèt leather, li pa leather, men li se yon fo leather. On ti chèlbè ke yo fè ladan, yo mete ti stitching nan wouj ladan li, e yo fè menm bagay la pou chèz lan tou. E se yon vrèman, se yon bèl touch de Nissan, e ke mwen renmen anpil paske li fè pati de luxury, se machin, se bagay sa yo konn wè nan machin de luxury tankou Porsche ansanm avèk lòt machin ankò. E jan m di nou an, li genyen backup camera, lò ke ou mete li, w ap wè kamera, men yon ti pwoblèm mwen menm genyen, se youn nan pi piti screen ke m wè, ke m janm wè. M pa wè pou ki rezon yo fè l konsa, poukisa yo bezwen mete bouton sa yo. Alò, si yo te pa t mete bouton sa yo, li t ap fè yon bèl, yon bèl lajè, men kanmenm, se pa le ka. E nan modèl sa tou, n ap jwenn, li pa yon push to start, men li egal, ekivalan a push to start. Sa ke ou gen pou fè, ou jis gen pou mete men w la, ou vire li, epi ou start machin nan. Trè osi fasil ke sa. Nou ap travèse dèyè an. Dèyè an, li genyen yon gwosè ase nòmal, menm jan avèk tout lòt machin. Li ka pran 3 moun dèyè an, menm jan avèk tout lòt SUV. Li pa tèlman gran pase sa, men kanmenm, li se yon bon size, e pa rapò avèk sa ki gen deyò an. E jan m di nou an, leather an, yo fè anpil, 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 anpil efò nan cuir lan. E sa se yon bagay a respekte de Nissan. Jan n ap gade, trunk lan, li average, menm gwosè avèk, an di, yon Toyota RAV4, paske yo nan menm kategori an. E youn nan bagay ki anmèdan ke m pa tèlman renmen ansanm avèk machin nan epòk sa yo, sitou pou Nissan, e bon, m panse ke yo fè diferans lan kounye a, paske tout machin, teknoloji yo kounye a tèlman disponib a tout moun, se le fè ke yo pa gen sa ki otomatik pou peze bouton pou ke ou ouvri li. Sèl sa w gen pou fè, se pran men ou, fouwe l nan plasman sa, epi ou fèmen trunk lan manyèlman, ki pa chèlbè, men kanmenm anpil moun yo oblije adapte yo ansanm avèk li. Nissan Rogue se youn nan machin ke Ayisyen renmen anpil. E jan m te di nou talè an, se youn nan best seller nan kominote ayisyèn nan. E Nissan Rogue, malerezman, se yon machin ke lè w ap achte l, se sou chans ke w achte l. Rezon k fè m se sou chans ke w achte l, se paske gen de modèl ladan yo ki bay pwoblèm ekstrèmman souvan, ki bay pwoblèm transmisyon. Antouka, se avèk anpil plezi m te gen chans rantre lakay nou yon lòt fwa ankò pou m te prezante nou videyo sa a. E m espere ke nou te enjoy li menm jan mwen menm mwen te enjoy li. M te gen anpil fun pou m te fè l pou nou yon lòt fwa ankò. Jan m di nou an, lis la ap ogmante, lis sa a pa konn ki kote l ap rive. Antouka, se konsa bagay yo ye. E zanmi m yo, nou konn travay yo deja kòm dabitid. Pou patnè m yo, m ap bay mesye yo yon bèl hug. Pou medam mwen yo, mwa, m ap ba nou yon bizou. Mèsi, en, à la prochaine. Tchaw, tchaw. Bye bye. Let it rain.